Guys, kòman nou ye, sa ka fèt? Jodi a m pral fè ti videyo sa pou nou, pou m kapab eksplike nou kòman pou nou devni yon police officer nan state of Florida. E anpil lòt state yo, yo pa twò diferan de yonn avèk lòt. Yo gen kèk ti bagay ki, kòmsi peryòd tan akademi an ka pi long, pwosès yo ka pi long, men prèske se menm requirement yo, yo genyen pou prèske nenpòt lòt state ou ladan li an. Men n ap fokis sou Florida nan videyo sa. Ok. Nan Florida, pou devni yon police officer, pou devni yon police officer nan Florida, ou sipoze yon US citizen, ou sipoze genyen 21 an ou plis. Gen kèk depatman ou ka jwenn ki aksepte w a 19 an, paske lontan li te 19 an, men gen police department ki toujou kenbe 19 an. Men majorite ladan yo kounye a la, yo required pou kapab gen 21 an ou plis. Ok, ou sipoze yon US citizen, ou sipoze gen 21 an ou plis, ou sipoze gen yon GED oubyen high school diploma. Si w pa gen high school diploma, ann di si w te vin isi, ou pa t gentan fè high school diploma, ou pa t fè high school isi, ou sipoze gen sa ki rele GED. Ok? Then, ou sipoze gen yon clean driving record. Yon clean driving record, ou pa sipoze gen pakèt suspensions nan lisans ou pandan yon peryòd de tan, paske tout sa yo, y ap jwe sou ou, si w gen suspensions nan lisans ou pandan yon peryòd de tan, so sa ka afekte pwosès pou kapab vin yon police officer. Lè w fin gen tout bagay sa yo, m sot site la, ou pral pran tès ki rele CJ BAT. Lontan yo te konn gen FBAT, men kounye a la yo sèlman itilize CJ BAT. M pa konnen si gen police department oubyen agency ki still itilize FBAT, but majorite police department nan Florida yo itilize CJ BAT. And gen kèk police department tankou Boynton Beach Police, menm si ou pase tès CJ BAT lan, yo still genyen in-house tès pa yo yo ba ou pou ou kapab pase anvan pou yo kapab kontinye ansanm avèk ou nan pwosès hiring yo a. Ok, lè w fin pase tès CJ BAT ou an, ou ka ale sou pearsonvue.com, oubyen w ale nan Broward College oubyen Palm Beach College, w ap jwenn tès sa a available, y ap ba ou tès sa a. Oubyen si w pa vle ale nan youn nan lekòl sa yo, ou kapab ale nan pearsonvue.com, m ap ekri li nan comment lan pou nou, epi w ap kapab pran tès sa a. And lè w fin pran tès sa a, ankò, ou ka ale nan Broward College oubyen Palm Beach College Academy an, w ap sign up pou sa ki rele PAT test lan, ki se PAT, oubyen PAT test, ki se physical test lan. So, physical test lan, ou sipoze ka kouri omwen 2 miles, epi ou sipoze kapab, you know, ou gen kèk bagay fizik w ap fè, w ap fè push up, w ap kouri, w ap fè kèlke lòt bagay ankò. So, pou Broward County, Broward County, ou sipoze pase tès swimming test lan pou kapab aplike nan Police Department Broward County yo. Miami-Dade and Palm Beach, m pa kwè ou bezwen swimming test, ou pa bezwen pase sa. So, si ou se yon moun ki gen yon associate degree oubyen yon bachelor degree, ou p ap menm bezwen pran tès CJ BAT lan, paske associate degree ou an oubyen bachelor degree ou gen an, li pèmèt ou pa pran tès CJ BAT ke lòt moun ki pa genyen yon associate oubyen yon bachelor degree sipoze pran. Ok? So now, lè w fin pase tès sa yo, lè w fin pase tès sa yo, ou pral aplike nan police department ou vle travay pou li an. E menm si ou ta renmen travay pou police department sa, ann di pa egzanp ou ta renmen travay pou BSO, pa sèlman aplike nan BSO, aplike nan lòt depatman yo ki, you know, ki nan anviwònman an, tankou Fort Lauderdale, Hollywood, oubyen kèlke lòt depatman polis. Ou ka toujou aplike pou yo tou, omwen aplike pou 5 police department, 3 oubyen 5, ikonpri sa ou ta renmen travay pou li an. Ok? So, lè w fin aplike pou police department sa yo, kounye a la, yonn nan yo pral rele ou. Lè yo rele ou, And kòman pwosès sa ye? Ou gen pou fè entèvyou ansanm avèk board lan. Gen de police department ki fè entèvyou ansanm avèk board interview a, gen ki fè li anvan. Menm kote, premye bagay ou fè se board interview an. And gen police department ki fè board interview an an dènye tou. Tankou police department mwen ladan lan, yo te fè board interview pou mwen an dènye. So, apre m te fè tout bagay, yo te fè board interview. Now, yo fin rele ou, kounye a la ou nan process hiring, ou nan hiring process yo a. So, ou pral fè yon psych test. Ou pral fè yon psych test ki vrèman yon ti jan tricky, but li se plis common sense. Common sense kesyon yo, se common sense yo ye. Epi, w ap pase tès sa trè fasil. Lè w fin fè psych test lan, ou gen pou fè polygraph. Polygraph lan, se yon tès, se menm tès sa yo konn di w lie detector an. Yo mete yon bagay nan dwat ou, yo mete yon ti bagay nan dwat ou. M ap gade si m jwenn yon foto kèlkonk m ka mete nan ekran. So, yo mete yon bagay nan dwat ou, yo mete kèlke bagay ki konekte nan kò ou, bagay konsa nan do ou, epi gen yon moun ki chita devan ou, yon examiner ki chita devan ou, epi li ap pral poze ou kèlke kesyon. Kesyon li pral poze ou yo, depandamman de jan w reponn yo, ezitasyon ou genyen, li pral detèmine si w ap bay manti oubyen si w p ap bay manti, tou sa. Ok? So, apre ou fin pase poligraf ou, apre ou fin pase poligraf, ou pral gen pou fè egzamen medikal. Lè w fin fè egzamen medikal ou, an gwo se 3 bagay sa yo ki plis pran plis tan e ki pi enpòtan. Se psych test lan, se polygraph, se egzamen medikal. So, lè w fin pase 3 bagay sa yo, kounye a la, si w potko fè board interview lè w ap antre a, ou pral fè board interview lè w fin pase 3 bagay sa yo. E lè w fin fè board interview ou, epi yo pral di w ke hey, you selected oubyen ou pat selected. So, an gwo se sa ou bezwen oubyen se konsa pou w kapab devni yon police officer, se konsa pwosès la ye. E si gen bagay m pa kouvri nan videyo sa, ou ka toujou poze kesyon, ou ka toujou kòmante nan videyo a, poze kesyon epi m ap reponn yo. Pou plis entèraksyon, m ap make sure m reponn kòmantè yo. Se pou m fè yon videyo pou m reponn yo, m ap fè yon videyo pou m ka reponn yo. So, m espere ti videyo sa te ede w. Si w panse gen yon lòt moun k ap renmen li oubyen k ap bezwen tande li, jis pataje ansanm avèk yon lòt moun oubyen yon lòt kote kèlkonk e ou panse l ap itil lòt moun. Alright? See you guys next time pou yon lòt videyo..